Sa w te la menm? Sa k gen la menm? Ah men, sa k gen la menm? Talè a la, an mache m ap mache la menm. Sa w konnen k gen la menm? Kote w m t ap vini la, apa? Se yon ti fanm m kwaze menn sou Facebook menn. Men se Ayiti l ap viv menn. M bezwen pou m rele manzè la menn. Yon ti minit m bezwen la menn. E ou m tcheke la menn. Pou m te ka jwenn ti minit la wi menn. Mwen menm, m pa genyen non menn. Kyèt menn. Kote w konnen m ka jwenn yon ti minit la menn? Kyèt menn. Gon ti patnè m konnen wi menn. Fendji menn. Ou konn Fendji? Ah m konn e pa patnè ti rasta? Wi menn. Misye vann minit wi menn. Men misye toujou pase la menn. Talè l te fenk pase la, m pa konn si l ap pase la ankò. Kyèt menn. M bezwen bagay la ijan la a apa. Mwen menm m ap fè yon 2 minit kanpe la menn. Petèt m te ka wè misye pase la wi menn. Wi menn, misye ap pase la talè la konsa wi. M ap poste m la toujou. Wi menn, apre sa, kòman medam yo ye la? Kòman w ap jere medam yo menn? Ou pa janm vin lage youn nan men nou. Ah, e pa misye menn. Yo, Fen, ban m pale w non menn. Ah, men misye, mesye, m sove! Mèsi Bondye, gras la moute, pri a desann. Oh, sa k gen la ti mesye, gad, gad mafya m yo, sa k gen la mesye. Yo, sa k ap fèt la baz, sa k ap fèt la baz? Yo menn, sa w konnen k pase la papa? Ti minit m bezwen la depi maten ou wè m tcheke misye la menn. M pa jwenn minit la non menn. Misye di konsa yo gen minit menn. E pa manti pase m toujou tande nèg yo di ou vann minit men m pa t janm konn bagay konsa non papa. Yo menn, ou gen chans papa menn. E kounya menn, kounya m fèk sot achte la wi papa. Anben pou konbyen w ap pran la menn? Ah monchè menn, ou konnen menn, nèg pa gen anpil kòb menn. Pou 10 000 pèso minit m bezwen la papa. 10 000 pèso? Ah monchè, sa fè m fè kòb la grenn maten an la menn. Ban m nimewo a non menn. M p ap achte an gwo non menn, an detay m bezwen menn. Kòman sa? Ou konnen blòdè a blòdè menn. Men mete l nan sa mwen pase telefòn mwen ap chaje lakay la lè m rive m a mete l menn. Merde. Look at his lips!